Mete yon pye lave ti gigit nèg la pou li. Byen savone mari w, byen foubi l. Ou menm mari a ou ka fè sa pou madanm ou tou. Byen savone madanm ou, byen foubi l. Ou ka fè l bese, ou lave chat la pou li tou, ok. Salut tout moun, se Edou Mama, jodi a mwen rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo ki se 10 bagay ou ka fè pou yon relasyon mache byen. Avan m kòmanse, m ap pran ti tan sa pou m remèsye chak grenn moun an patikilye ki sou chanèl la ki toujou la pou lage yon like chak lè m lage yon videyo, ki toujou la pou kòmante, pou kite bèl ti mo pou mwen, bèl ti bagay pozitif. Ou menm ki poko vini sou chanèl la, kisa wap tann? Poukisa ou pran tan sa? Zanmim vini paske yap wap jwenn anpil bèl bagay sou chanèl la ou pap regrèt. E ou menm ki deja sou chanèl la, pa bliye envite yon fanmi, yon zanmi, yon kòlèg travay ou vin abòne sou chanèl la. Pou kòmanse, mwen pral di ou premye bagay ou dwe fè pou relasyon ou mache byen. Premye bagay la ki se respè youn pou lòt. Ou dwe respekte mari w, mari w dwe respekte w. Lè w respekte mari w, sa pa vle di ou se yon timoun ki rete avè l. Lè mari w respekte w, sa pa vle di li se timoun ki rete avè w tou. Donk, lè nou gen respè youn pou lòt, relasyon an nou an ap solid, l ap mache trè byen. Dezyèm bagay ki ka fè yon relasyon mache byen, se konfyans. Se pa ou rankontre moun nan jodi a ou tou fè l konfyans, non. Se fason l ap konpòte, fason l ap viv ansanm avè w anndan kay la, ou ka vin fè l konfyans. Men, depi moun sa ba ou manti yon jou, pa gen konfyans ankò. Twazyèm bagay ou ka fè nan yon relasyon pou relasyon w mache byen, se zanmi mari w, mari zanmi madanm ou. Lè w zanmi mari w, mari w zanmi w, donk relasyon an mache pi byen. Nou pataje ti koze nou ansanm, nou di tout koze nou nou gen pou nou di ansanm. Donk, pou mwen menm, pi bon zanmi w te ka genyen depi w gen mari, se mari w ki dwe zanmi w. Pi bon zanmi yon gason te ka genyen, ou gen madanm ou, se madanm ou ki dwe zanmi w. Se li menm pou di tout sekrè w, tout koze w. Donk, nou dwe zanmi. Nou len zanmi a lòt pou relasyon nou ka mache pi byen. Katriyèm bagay ou dwe fè pou yon relasyon mache byen, se ret fidèl. Fidèl a mari w, fidèl a madanm ou. Lè w ret fidèl a mari w, ou ret fidèl a madanm ou, kèlkeswa maladi, kèlkeswa pwoblèm ou gen, w ap ka kontwole tèt ou, w ap ka konnen ki kote w twouve l, ki kote w jwenn li. Donk, ret fidèl a mari w, ret fidèl a madanm ou. Lè w ap mache, mari w, pafwa, mesye yo konn fidèl a medam yo, medam yo pa ret fidèl a mari yo. Lè sa gen danje nan sa, w ap pote maladi pou moun nan. E dèfwa tou fi yo konn fidèl, mari yo pa fidèl. Lè sa w pote tout kalite maladi pou moun nan. Donk, ret fidèl a mari w, mari ret fidèl a madanm yo. Senkyèm bagay ou dwe gen nan yon relasyon pou relasyon an mache byen, ou pa dwe ap viv nan kina avèk moun nan, ok. Moun ki nan kina m di gason kou rèd, fanm kou rèd. Lajan gason an dwe lajan w, lajan w dwe lajan gason an. Nou pa gen dwa nan kina, nou konnen se moun Okap m ye, se sa fè m di kina m. Ò chak moun, ò sa se kina m, sa se kina w. Chak moun gen pa w, moun nan vini li sot touche, chak moun ale, ò sa se kont pa m, sa se kont pa w, non. On sèl kòb la ye, on sèl moun nou ye. Bon poukisa nou te marye? Depi nou marye nou te fè on sèl. Donk nou pa dwe ap viv nan kina. Lajan m se lajan w, lajan w se lajan. Sa vle di, nou pa dwe gen pa. Si moun nan ap voye yon kòb Ayiti, cheri m ap voye tèl kòb Ayiti, ou pa bezwen ap kache anba anba pou w ap fè transfè. Non, sa pa bon nan yon relasyon. Nou dwe viv byen nan relasyon an. Nou pa gen dwa gen lajan, chak moun gen lajan pa yo. Se yon sèl lajan li ye, met lajan nou ansanm. Nou dwe viv ansanm. Menm jan lè nou kouche, nou kouche ansanm, sa vle di nou dwe pataje lajan nou ansanm. Nèg la achte yon bagay, li pa nan kesyon, ou achte ak kòb ou, m ap achte pa m la kòb m, non. L achte yon bagay, l achte nan kòb nou. Nou chak pa gen dwa, oh pou w ap fè yon bagay fò w ap fè l an kachèt. Non. Fòk lajan nou, lajan m se lajan w, lajan w se lajan m. Sizyèm bagay, ou dwe fè efò pou fè mari w plezi, pou fè madanm ou plezi. Lè m di fè mari w plezi, fè madanm ou plezi, mari a w k ap sot travay, madanm ou ret nan kay la, ou ka pote yon ti flè pou li. Konsa tou, gen fanm se anbwate yo renmen, ou ka achte yon pla manje vin avè pou li. La kè l ap kontan. Gen fi tou, se ti karès, bèl ti mo li renmen, ba li l. Sa mari, si mari w di cheri m renmen tèl manje, ou gen dwa pa ka fè manje a chak jou paske si w fè l chak jou l ap vin rayi l. Ou ka fè manje a 2 fwa pa semèn oubyen w fè l chak dimanch pou li, chak samdi pou li. Ou dwe fè mari w plezi, mari a menm dwe fè madanm li plezi. Setyèm bagay ou dwe fè nan yon relasyon pou relasyon w mache byen, ou dwe karesan. Lè m di w karesan, gen gason an, lè l chita bò kote w, li renmen pou w ap fè ti bizou pou li, fanm lan menm, pou w ap fè ti bizou pou li, sasiyèt li, grate ti kap pou li, toujou ap manyen l. Ou fè moun nan plezi, ou fè moun nan santi l byen. Se pou w trè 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 karesan anvè mari w ou anvè madanm ou. Uityèm bagay ou dwe fè, ou dwe, pou relasyon w mache byen, ou dwe obeyisan. Lè m di w obeyisan an, mari a gen dwa ap soti, madanm nan di cheri pa soti. Ou ka fè l plezi, sa pa vle di timoun yo ret avè l ou ye. Ou fè l plezi, ou chita avè l nan kay la, nou gade yon ti fim ansanm. Gen moun ki gen domino lakay yo, nou jwe ti domino oubyen nou jwe kat. Jis ou fè madanm ou plezi, sa pa vle di rete ou rete avè l. M panse gen nèg si se a zanmi l ap soti, zanmi an di, oh madanm ou pa la avè w rete, sa e nèg ki rete ak fanm. Non, sa pa rele nèg ki rete ak fanm. Sa rele l renmen madanm li, li rete lakay la a madanm li, jis li obeyi madanm li. Dèfwa moun nan gen dwa di w rete, se yon bagay ki ta pral rive w nan lari a, li pa nye pou ou. Konsa tou madanm lan si w pral soti a zanmi oubyen w ap fè yon bagay nèg la di w li pa renmen l pou ou, ou dwe obeyi l, sa pa vle di w rete avè l. Lè w obeyi mari w, lè mari w obeyi w, sa pa vle di w rete avè l. Nevyèm bagay ou dwe fè pou yon relasyon ka mache byen, ou dwe bay mari ou oubyen w bay madanm ou valè. Lè m di w bay mari ou valè oubyen bay madanm ou valè, donk, ba mari w enpòtans, ou pa ka ba zanmi plis enpòtans ke mari w. Dèfwa mari a vini sot travay, madanm lan la li t ap pale ak yon zanmi anba galri a, li pa leve. Mari a vini l annik di bonswa, li antre, zanmi an fè inèdtan, l ap fè inèdtan chita ap pale ak zanmi an. De mèm pou nèg la. Zanmi an fè inèdtan, l ap fè inèdtan chita ap pale ak zanmi an. Li, swa li pa voye zanmi an ale, yo toujou ap pale. Non, madanm ou vini fè jounen deyò, mari w vini fè jounen deyò, di zanmi an lè pa l la fini, sa se lè pa mari w, sa se lè pa madanm ou. Sa vle di ou dwe la pou mari w toutan, madanm lan dwe la pou mari l toutan, mari a dwe la pou madanm li toutan. Donk ou dwe ba mari w valè, ba mari w enpòtans. Fè mari w santi l se yon gason, fè madanm ou santi l se yon fanm. Lè w ba mari w valè, ou ba madanm ou valè, donk fi a santi l byen. Menm si l te lwen, menm si l ta zanmi, l ap toujou anvi vin lakay la pou l vin jwenn ou paske w ba l valè. Paske li santi lè l anndan kay la, li santi l byen avè w. Donk, ba mari nou valè, mari yo ba madanm nou valè. Dizyèm bagay ou dwe fè pou relasyon w mache byen. Lè w lakay la mari w al travay. Lè l vini, pa paske se li menm ki pral pran sèvyèt, bwòs, pat mete nan douch la pou l benyen. Ou ka kite tout sa yo pou li, lè l vini jwenn yo prepare. Mari a de mèm ou ka fè l pou madanm ou. Lè l vini jwenn li prepare. Nou toulede al benyen ansanm, savonnen do mari w. Savonnen tout kò l, de la tèt o pye, lave ti gigit nèg la pou li. Byen savonnen mari w, byen foubi l. Ou menm mari a ou ka fè sa pou madanm ou tou. Byen savonnen madanm ou, byen foubi l. Ou ka fè l bese, ou lave chat la pou li tou, oke. Ou pa oblije kite se li menm ki fè l, ou ka ede l. Menm jan tou w ap bezwen l aswè, ou ka fè l pou li. Si l malad, w ap fè l pou li. Enben de mèm, lave gigit mari w, mari w lave chat fi a. Donk ou dwe Lè mari w vini sot travay, ou dwe fè sa yo pou li. Tout sa yo se de bagay ki pou rann relasyon w mache byen. Savonnen mari w byen savonnen, lè w fini, li fin benyen, ou pran sèvyèt la, ou cheche do l pou li, ou cheche kò l pou li, ou fin cheche mari w, si w vle ou menm deodoran ou ka flite pou li. Ou ka fè tout sa yo pou mari w. Mari a menm tou ka fè tout pou madanm ou. Sa vle di la lè nou fè l nou gen yon lanmou ki solid. Nou gen yon lanmou ki fò. Fè sa yo pou mari w. Ou menm mari a fè sa pou madanm ou. Lè w ap benyen, byen savonnen do l, foure men nan fant dèyè l pou savonnen. Pou lave l pou li, lave bagay li byen lave. Ou pa bezwen pè fè sa, ou pa pè pou l, ou pa bezwen fè sa. Ok, foubi mari w byen foubi, ou menm mari a foubi madanm ou byen foubi. Se 10 ti bagay sa yo m te pote pou nou jodi a mes amours. Si nou te renmen yo, pa bliye lage yon like epi kite bèl ti mo pou mwen. Ok, kite bèl ti mo pou mwen, di wa di m nan 10 bagay sa ou menm kiyès ou pi renmen ladan yo. E pa bliye envite tout fanmi zanmi w vin abòne sou chanèl la paske nou pap regrèt, m ap pote anpil bèl videyo pou nou. Pou nou ka souri. Ou menm ki fèk vini sou chanèl la mwen di w byenvni e ou menm ki poko vini m pa konn kisa wap tann map tann ou sou chanèl la. Se te zanmi pa w Edou Mama n ap wè nan yon lòt videyo. Mwah!